Cheri, sa w genyen? M pa santi m byen. Cheri, sa w genyen? Sa w genyen? Yanti, fè vit pran yon boutèy dlo pou mwen silvouplè. Oubyen yon sachè dlo. Cheri, sa w genyen? Monchè manman, jan m wè bagay la, genlè m pap ka rete isi non. M ap desann lavil. Oh, pitit gason m, jan lavil tèt anba sa, hee bon. Plòg ou nou ye menm? Esplike m. Kòman misye fè antre nan mitan nou tou? Yo pa bay respè menm non konn sa. Tout kote gon chen ye menm. Bon m poze nou yon kesyon mesye, la e pou nou l ye? Gason m nan, m pap ka rete, m al mete w pi devan. M pap ka rete. Ann ale. Pa bliye, m kite kabrit yo anba. Toujou al gade yo. Epi, tanzantan pase nan jaden an. Gen bannann anba. Lè w grangou, m konnen ba yo. Mezanmi, gad lè li Denise pa janm vini. Men cheri, ou konnen Denise ap sot lwen. Ou pa gen twò enkyè pou Denise. Men se travay lap travay, yap peye l. Li sipoze rive alè. Ah cheri, bay sa vag. Cheri, an pasan, map konte pou m mete yon jeran nan lakou a, paske Denise sèlman pa ka fè tout travay yo. Ou konnen n gen flè, nou gen lòt bagay pou n fè nan lakou a. Kisa w panse? Sa se yon gwo pwoblèm vre wi. M tap byen kontan si w ta. Men m pap jwenn yon bon moun fasil non. N ap jwenn cheri, n ap jwenn kanmenm. M pa ka pran nenpòt moun met l avèk timoun yo. Se pa baryè a k ap frape la cheri? M tande sa wi. Ban m al gade mwen. Kiyès ki vin nan lè sa lakay mwen la? Bonswa mesye. Bonswa Denise. Kote kiyès? Denise wi cheri. Ah, li resi vini? Resi vini wi. Rele l pou mwen bwat mache a silvouplè. Denise! Denise, kote w ye la? Wi mesye Els, m ap vini wi. Bonswa madam. Bonswa Denise. Men mwen wi mesye Els. La mwen menm ki te bezwen w, madam nan ki te bezwen w. Tande non Denise, ou isi a se travay w ap travay, ou sipoze rive alè. Wi madam, se pa fòt mwen non, se mwen menm ki te gen yon ti pwoblèm maten an ki fè m pa t gentan rive alè. Ebyen ok, m pral voye w fè yon ti mache pou mwen wi. Cheri ou toujou met kòb la? M gen kòb wi cheri, m toujou gen kòb nan pòch mwen. Ba li l pou mwen. Ou wè kay k ap pale nan kizin nan, m pa santi m twò byen. Madanm Denise, men kòb la. Mache pou m fè kisa? Pou fè bouyon wi, sonje achte bagay ji. Timoun yo al lekòl, y ap vin talè. Ok madam. Pa gen moun? Bonswa. Bonswa, kòman m ka ede w? Se dèyè yon ti travay mwen vini, silvouplè. Ou menm tou ou bezwen travay? Menm kaka chen nan lakou yo m pa t ap ba w ranmase. Bon, si w ta ban m ranmase l, li t ap bon. Ey, gade! Ban m lakou an, ban m lakou an. Etone w pa tande m di w ban m lakou an. Gade, pati. Cheri, m tande pòt la frape al gad kiyès non. Bonswa manmi. Pase jèn gason, pa t bezwen vini ankò? Manmi, se pa fòt mwen non cheri. Ou konnen pwoblèm ensekirite nan peyi an cheri. M pa ta ka vini konsa cheri, fò m ta gade ankò. Ou pa rele pyès moun, nou pa janm pran nouvèl ou. Men baby, pa bliye, Pòtoprens ou konnen pa gen kouran. Kòm ou granmoun, fè sa w vle. Hey! Oh! Jèn gason, kòman Pòtoprens la ye? Bo gason. Alò, ki gen mesye? Ou genlè te byen manje wi, Pòtoprens lan. Pa twò byen wi. A men, pi dwa pa, gen yon zòt pa, ou konn sa. Bonswa. Sòti! Sòti! Dèyè yon ti travay mwen te vin la wi. Ou wè la ki travay? Bon, yon bèl biznis konsa m panse ke ka gen travay pou mwen. E menm zanmi, chen m ye? Chen! Tout a sela! Vin fè travay la vòlè Nèg mòn gade. Vòlè m vin vòlè ba moun yo la. On ti travay mwen vin mande wi. Si pa gen wap jis di m pa gen pou m ale. Tonton m pa fout di travay la chen. Soti deyò. Gade ta misye gade gade. Soti. Soti chen. Ou fout ala bezwen travay. Tann ban nou konba. Soti! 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 Chen! Vòlè! Nèg mòn gwo soulye! Gwo manyòk! Gwo patat! An pasan, kijan sa te ye pou ou kay matant ou an? Papa, tout bagay ok. Tout bagay ok. On sèl ti pwoblèm ki te gen, pwoblèm ensekirite a sèlman. Men matant ou di m w ap antre ta. E pa vre. E pa vre non. Ou konnen. Nèg nan fanm. A chak kòb mwen voye ba ou, matant ou di konsa ke li ba w tout kòb ou. Kisa w fè ak kòb sa yo konsa gason? Yo va. Mwen ase jèn. Men ou konnen, ou te pase nan laj mwen tou. Manman w ret ap ret tann ou, e pa dat manman w ap ret tann l ap fè enkyetid pou ou. Ou pa janm rele, tout rele n eseye rele w, telefòn ou fèmen. Men papa, ou konnen gen pwoblèm Ah, m konnen, mwen konnen, men m ap di w sa, Pòtoprens pa isit, gon jan pou ye. M konnen papa. Wi, pou son papa sitirè. Gade gade jan l vin ak kòman w resevwa l. Epi depi maten mwen menm chita la m ap tann. Papa, m ap fè yon ti antre paske ou konnen m enpe fatige. M ap fè repoze m. Isi a e nan liks ou prale. Al repoze w pitit. Cheri, vini non, vin chita bò kot mari w. Baby. Wi. M ap fè w vini. Ou konnen m gen yon apèl enpòtan pou m t al fè nan travay la. Ou pa ka pran l la? Cheri, bon anndan la, ou konnen anndan la gen difikilte pou sinyal. Se tou pre a la m ye, baby, sou galri a. M ale non. Ok baby, m ap vini. Ey, pitit, ou pa wè de ti grimas ki nan sal la? Ou wè? De sexy. Youn, lòt la pa gen bouda ditou, ditou epi l ap fè stil sou moun. Ou wè sa? Ey, pitit, ou chita la ap fè foto sèlman. Ou pa wè yo? Wi, ban m zen an non, m wè yo wi. Kiyès ou renmen nan klas sa la? Ah? Yon sèlman ki enterese m, apre sa m pa wè lòt ankò. Mwen, m ap bat pou lòt yo pa pran yo. Si m ka pran 4, m ap pran 4. Ah. Sa w panse? Antouka, mèt degaje w. Men m pa ka konprann anyen. E sèl nou menm ki miyò nan sal la. Wi, pitit. On pil ekip timoun lèd. Oh, mezanmi. Jodi m nan. Wi, m fèk antre nan lekòl. Epi lòt la fè stil. Wi. Li pa menm gen dèyè menm. Tout lasent jounen fè foto. Wouch, fanm. Limena li ye. Mezanmi, epi fanm krapo sèlman wi. Li fyè de tèt li. Epi lòt la mete yon alonj wouch, anfen. Ki bò l t al pran kout peny sa? Pa konnen. Epi nou gade nou menm kijan nou ye. Pitit, oh fò w gad sou nou wi. Fò n kòmanse chanje look detanzantan bagay pou yo ka gad sou nou. Lekòl pou yo eta sa. Yo lèd, yo tout jan. Ey, bebe, ou pa wè ti grenn sa? Sa w panse de li? Hey, ban m di w, mwen ban m moutre w de sa m te gentan fè, mwen gen vizyon pou yo a. E yo de a m gentan fè foto. Ou wè sa m t ap di w la? E sa w ap kite fè stil sou. Ou wè sa m t ap di w la? On bon moun al pa souke non. On bon moun al pa souke non. Ou wè sa m t ap di w la? Èske w wè l? Ou wè l? Anpil efò. Ou panse sa ke w ap kite sa vin Rele sou kò w, Limena, rele sou kò w. Ou wè sa m t ap di w la? Rele sou kò w. Pitit, oh m gade nou pitit, gen de la k ap ban m yon ti feeling, m panse m ap bon sou yo. Ou menm fò w degaje w, mete fanm sou ou. Mete fanm yo mwen menm. Mete fanm sou ou cheri, mete fanm sou ou. E m gen youn k ap ekri m la. Mete fanm sou ou cheri. Wi cheri, depi lè m vin lekòl la e sou yo je m fikse sèlman. La Cendrillon de la classe. Ah. Talè m ap rele w, mezanmi. Talè m ap rele w. Kòman m ka ede w mesye? Silvouplè, yon ti travay mwen te bezwen. Travay? Wi. Kijan w rele mesye? Non pa m se Dave. Dave? Wi. Nan ki fanmi w sòti Dave? Bon, mwen sòti nan yon fanmi, m ka di Dave Pierre. Sa vle di se non fanmi. Ok. Epi mwen sòti Kabrit, mwen te vle desann anba isi. Pou m ka fè yon ti travay pou m ka ede fanmi m paske bagay yo vrèman di kounya deyò a. M wè w se yon jèn gason, men konn peyi sa pa bon, m pa ka kou rantre lakay mwen. Mesye, m pap ba w manti, nenpòt sa m jwenn nan m ap fè l. Li te mèt bale a m ap fè l. Li mèt bale a. Talè, ann fè yon ti antre m pral fè yon pale a madanm mwen. Tann mwen la pa deplase non. Cheri. Bezwen cheri vin ba lo. Vin non jenòm. Men mwen mesye. Cheri, jenòm sa rele Dave. Li di l bezwen travay. E daprè sa l di m, li ban m non l, sa m sot di l rele Dave la. E sa w panse, m sonje avan yè m t ap pale w, m te di w m bezwen yon jeran. Sa w panse si m ta tou pran l nou mete l fè travay lakou a pou nou? Bon cheri m pa konnen non, depi l pa move moun. Bon. Bon, jenòm, isi a nou sèvi avèk respè epi prensip. Wi, madanm. M pa vle moun dezobeyi m, ou sipoze respekte pitit mwen, mare m kòmsadwa. Wi, madanm. E w ap konn lè travay ou, gen yon bagay nan kay la ki pa otorize pou foure nen w ladan l. Ok, madanm. Mesye a kapab montre w chanm ou, si w vle kòmanse travay depi jodi a. Wi, depi jodi a m ap kòmanse travay, madanm. Ok, men kisa m ap fè? M pral moutre chanm ou, kote pou dòmi, aprè n a pale, ok? Ok, mèsi. An nou ale. Mèsi, madanm. Cheri, antre non. M pral moutre jèn jan an chanm li. Jèn gason, se la m ba w pou dòmi. Wi, mèsi. W ap rann mwen yon sèvis, pa mennen moun la, epi ou pa gen enterè pou w sòti la san m pa konnen. Ok, mesye, an pasan, ou pa di m kòman w rele tou non. Mwen rele mesye Ernst. Mesye Ernst? Wi. Ok, mesye Ernst. Ok, degaje w. Kòman w ye? Salut bébé. Comment tu te sens? Mieux chérie. Comment a été la journée? Bien, mamie. D'accord. Où est papi? Il n'est pas là, chérie. Ah, ou genlè pa t al nan travay jodi a? Ah, je sens des nausées. Oh, vrèman. M bliye si w te malad maten an. Papi pa t al travay tou? Je sais rien, ma chérie. Oh, manmi, ou te la avè l, ou genlè gen pwoblèm? Li gen non, petèt. Li gen kèk jalouzi papa m fè l fè. Ah, li pran apèl la, m pa konn ki. Ou menm toujou. Oh, e sa k fè w chanje a? Bon jènjan. W ap fè menm jan avè l. Non, manman. E pa kote l l ap pran? Li toujou gen foli gen plizyè fanm. Voye je sou li lekòl la pou mwen. Manmi, m pa ka veye jèn gason sa non. Li fè m pran pil tan lekòl la wi anvan m vin la. Depi w vin kite l m ap ba l pinisyon. M sur ke se yon bagay serye l t ap jere, l pa t ban m pwoblèm pou m te vini. Ok. Yon bagay serye l t ap jere. Wi, nou te pran taksi. Te pran taksi, papa nou te di l ap vin chèche nou, li pa t vini. No, li te la wi, epi m panse nou la dèyè wi, li jis pran yon apèl epi m pa wè kote l fè. Ah bon? Ou te manke m wi. Ale. Sa pa janm pa fè jalou li menm. Gade eta l. Mesye mwen. Oh, freo. Sista chérie. Sa w regle? Ou te manke m wi. Wi, mafya, sa k pase? Zimi. Kòman w ye Lady la dèyè? Ah. Se vin chita la. Bonswa tout moun. Bonswa cheri. Bonswa papi. Ki bò w t ale la? Ou konn depi deyò a m te ye cheri. Ou pa chèche timoun yo kite yo vini a pye? Ah cheri, nou apèn enpòtan, nou apèn enpòtan, pa gen sa k konsa. An pasan, ou te bay jenòm nan chanm nan? Wi m ba mesye a chanm nan, wi m ba mesye a. Oh manmi, Cheri. Gen nouvo moun nan kay la epi w pa prezante nou li? Wi, m pran jere wi. Enben prezante nou li manmi. Fò nou ka konnen si moun nan nan kay la avè nou, fò nou ka konnen. Mesye de! De! Manmi degaje w prezante nou moun nan nou ale. Mwen tande w t ap rele wi mesye Ernst. Pase devan. Men non. Avanse. Avanse! Hey, talè, talè. Mwen vle m pale. Non, manman, kou bagay m pa ka konprann la. Sa w di m la? Èske mesye sa ki jeran? W ap pale pou mwen? Manman, li ka pale. M ap pale, sa w gen w ap di m menm? Paske m pa wè l sanble a yon jeran. Kòman mwen te ka pran moun 90 an mesye? Èske se ou k dirije isi a? E ou ki bay manje isi a? W ap pase moun lòd la? Kòman se twòp pou mwen? Men papi, kòman sa, jeran? Ou tande wi. Men m pa konprann. Kiyès moun k ap pale isi a? Antouka, nou menm nou enposib.